Sa nou tout rele Christmas. What we all call Christmas. Di avè m Christmas. Say with me, Christmas. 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 M pa tande tout moun. I don't hear everyone. Christ. Christmas. Mas. Di sa m tande w. Christ Mas. Ok. Le mot mas, The word mass se rasanbleman. Is gathering. Le mot mas, The word mass se reyinyon. Is meetings. Le mot mas, The word mass se kongregasyon. Is congregation. C'est une congrégation It is a congregation en l'honneur de Christ. In the honor of Christ. C'est une réunion It is a meeting en l'honneur de Christ. In the honor of Christ. C'est un culte It is a worship en l'honneur de Christ. In honor of Christ. Se sa k fè nan langaj popilè, That's why in a popular speech, gen kèk moun ki rele l mès. There's some people that call it Mès. Mass. MESSE. La messe. Mass. Pastè Prudent, ou pa pral nan mès la? Pastor Prudent, are you not going to the mass? Ou pa pral lamès. Lamès. Mass. Ou pa pral nan reyinyon? You're not going to go to the meeting? Ou pa pral nan sèvis la? You're not going to the service? Donk, Christmas, So Christmas, c'est un service it is a service en l'honneur in de honor Christ. Of Christ. Le mot Christ The word Christ veut dire onction. Means anointed. Le Christ veut dire Christ, onction. Anointing. Ou te ka pa di Christ, You cannot say of ou te Christ. ka di Messi. You would say the Messiah. Donk, kan w di Christ, Once you say oubyen Christ, kan w di Messi, or you say Messiah, sa vle di celui qui a reçu l'onction. Is the one who have received Repete sa, m tande w. anointing. Celui qui a reçu He who have l'onction. received Di sa ankò. anointing. Celui qui He who a have reçu received l'onction. Anointing. Donk, le Christ, Christ c'est celui qui a reçu l'onction. Is the anointed one. Donk, le mot Jésus, The word Jesus c'est le nom is the name de la personne qui a reçu l'onction. Of the person who received the anointing. Se sa k fè le nom complet That's why the complete name de l'incarnation, of incarnation c'est Jésus is Jesus Christ. Christ. Jésus Jesus Christ. Christ. Le second nom The second name de l'incarnation, c'est of the incarnation Emmanuel. Is Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel c'est un nom is the name qui tout près avec mot tabernacle, very near to the word tabernacle, qui veut dire meaning Dieu est parmi nous. God is in our midst. Dieu est au milieu de nous. God is in our midst. Donc le tabernacle dans le désert The tabernacle in the desert, signifie Dieu est parmi son peuple. God is in Dieu amongst his est au people. milieu de son God peuple. is in the midst of his people. Donk lè nou di Emmanuel, When we say sa vle di Emmanuel, Dieu est parmi nous. that God is with us. Dieu a bâti son temple God has au built milieu his de nous. temple in our Dieu a midst. construit son tabernacle God has built his au milieu de nous. tabernacle in our Donc midst. Jésus-Christ est Emmanuel. Jesus Christ, Christ Emmanuel, en nous. Christ in us. Donc nous sommes So we are le tabernacle de Dieu the tabernacle of parce que God nous possédons Christ en nous. because we possess Christ in us. Pou tout moun sa fè sans, For all aplodi le those, this Seigneur. makes sense to you, applaud the Lord. Nou se yon tabènak We are a tabernacle an mouvman, in motion, ambulant. Ambulatory. Yeah. Nou movib. We're mobile, Sa vle di kèlkeswa kote nou ye nan kapital la, meaning wherever we may be in the kèlkeswa capital, kote nou ye nan nasyon an, wherever we may be in the nation, si nou pa reyini an mas if we don't gather together as mass en l'honneur de Christ, in the honor of Christ, nou vaquer à nos occupations, We go about our own affairs. Chak kote nou ye, Each place where we go, nou reprezante we le Christ. represent Christ. Chak kote nou ye, Each place that we may nou be, reprezante le tabernacle. we represent the tabernacle. Donk, lè yo wè w, So when they see you, yo wè Kris. they see Christ. Lè yo wè w, When they see yo wè you, yon sanktyè. they see a sanctuary. Se sa k fè l di, That's why he says, prezante w kòm yon sakrifis present yourself as vivan, a living sacrifice, sen, holy, agréable à Dieu, acceptable unto God. ce qui sera de votre part This is un culte your act raisonnable. of worship. Car dans ce sanctuaire, Which is in the sanctuary, vous présentez un culte agréable à Dieu. present an acceptable Régulièrement worship chaque jour. regularly each day to God. Se sa k fè lè w pral, lè w leve ou priye. That's why when you wake C'est up, un you culte. pray. It's a worship. Lè w pral sòti When you're about to anndan leave, machin nan you go into priye. your car, you pray. C'est un autre culte. That is another service. Lè w rive nan travay la, anvan w kòmanse When you manyen go to work before bistouri a you pou fè start operasyon oubyen pou to touch bay all the equipment enstriksyon or to aux give infirmières ki instructions to sou the responsabilite w nurses ou under your priye. responsibility, you pray. Lè w antre nan biwo a, ou When you go priye. into the office, you pray. Lè w pral fè reyinyon When you're avèk gonna do meetings kolaboratè, with ou all of your priye. fellow collaborators, Lè w ap you soti pray. nan travay la When aprè you're ankò, ou priye. going to leave the Ou priye. workplace, Donk, you tout also pray. lajounen, Throughout the day, se pou ou menm yon kilt it is agreyab à an Dieu. acceptable worship unto Oblije pa God. janm bliye You can never ke forget ou se yon sanktyè that you are a sanctuary, konsakre, consecrated, dedikase dedicated pou un culte for raisonnable a reasonable worship pour Dieu. for God. Si sa fè sans, If this di makes glwa. sense, say glory. Donk, Christ So Christ, mas, Christmas, se pa la légende is not a legend qu'on appelle Noël. that we call Se pa la légende It's not qu'on the appelle Noël. that we call Noel. Christmas, Christmas. c'est une réalité biblique. It is a biblical truth. Une réalité biblique A ke nou biblical jwenn truth nan that we find Ésaïe, in Isaiah le chapitre 5, chapter le 5, chapitre 7. chapter 7. Un enfant nous est né, A child has been born, un fils nous est donné, a son has been given, et la domination and a reposera domination is rested sur son épaule. upon his shoulders. On l'appellera They admirable, call him Wonderful, Conseiller, Counselor, Dieu puissant, the all-powerful Père God, éternel, eternal Father, Prince Prince de la paix. of Peace. La jeune fille And a virgin sera enceinte. shall be pregnant Elle enfantera and un shall fils. give birth to a son. Et on lui donnera le And he nom will give the name d'Emmanuel, Emmanuel, ce qui signifie which means Dieu God avec nous. is with us. L'expression The expression en elle-même, li renferme tous les actes Affirms de l'incarnation. all the acts of the incarnation. Tout ak enkarnasyon. All the acts of incarnation. Ou ka wè, You can m see. pa mansyone dat, I don't mention any dates. m pa mansyone mwa, I don't mention any m pa month. mansyone ane. I didn't mention any Sa ki year. enterese m What's maten an, interesting to me this morning se l'action de Dieu is the act of God envers l'humanité. towards humanity. L'action de Dieu The act of envers God l'humanité. towards humanity. Car Dieu a tant aimé For God so le loved the monde qu'il world a that he donné. had given C'est un fils qu'il a engendré. only begotten Son, Li anjandre l begotten pou l ka vini pou to yon come misyon espesyal. for a special Et mission. quelle est donc cette mission? And what is this mission? La mission The de mission sauver of saving l'humanité. humanity. Frape men pou Jezi. Clap your hands for Jesus. Maintenant, So now, cette période ou bien cette saison, this period or season, yo ba l non osi la saison de lumière, they give it the season of lights, saison d'illumination. the Se sa season of fè w wè nan tout illumination. maison, That's why in all y ap the met homes, limyè, they're y ap putting met, all these et lights, cetera. Saison de et lumière. cetera. Poukisa? The season of Paske lights. nan Jan Why? chapit premye In John chapter e 1 Lik chapit premye, and Luke chapter 1, Li di ke It says, le soleil de la justice the Sun of Righteousness nous a visités d'en haut. have visited us from above. Le soleil de la justice. The Sun of Righteousness. Men kiyès ki solèy So de la who's the justice? Sun of Righteousness? Le soleil de la justice, The Sun of Righteousness c'est le bébé Jésus. is baby Imedyatman ke Jesus. Siméon wè l, Immediately Simeon ke saw him, Zacharie wè l, ke and yo tout Zechariah wè saw l, that they all yo see him, idantifye l they kòm ce identify him soleil de as justice. the Sun of Righteousness. Jésus est venu Jesus came pour illuminer les cœurs, to illuminate the hearts éclairer les âmes. and to illuminate the souls. Mentnan, si nou pa selebre l If we don't celebrate him sou pretèks ke n ap selebre yon fèt payen, on the pretext that we're celebrating a pagan se bay feast, nou bay payen an we give the pagan opòtinite the opportunity pou l jete nou nan konfizyon. to drop us all in confusion. Paske kote gon vid, Because wherever there's a void, ap gon espri kanmenm k antre ladan. there's a spirit nonetheless that will enter in. Donk, relijyezman palan, So religiously speaking, nou selebre la naissance de Christ. we celebrate the birth of Christ. Poukisa? Why? Paske sètènman, Because certainly il est venu. he came Il a vécu parmi nous. and lived amongst us. Il est mort. He died, Il est ressuscité. resurrected, Et il viendra. and he shall Il return. reviendra. He shall return. Ça, c'est une vérité biblique. This is a biblical truth. Donk, li enpòtan It is à ce que important nou ekate nou de that certains rites, we remove ourselves men pou from nou certain selebre rites, un Christ but we celebrate Christ dans le Christmas. in Christmas. Le Christ The Christ dans le Christmas. in Christmas. Donk, nou selebre Kris We celebrate Christ san Santa. without Santa Claus. Paske nou konn sa n ap selebre. Because we know what we are celebrating. Nou selebre Kris We celebrate Christ san les fables. without all the fable. Paske nou konn sa n ap selebre. Because we know what we are celebrating. Nou selebre Kris We celebrate Christ san les contes profanes. without all the Paske nou profane konnen sa n ap tales, selebre. because we know what we're celebrating. Nou selebre Kris We celebrate Christ san les mythologies, without the mythology, les mythes. the myths, Paske nou konnen because we know sa n ap selebre. what we are celebrating. Tout moun nan sal la ki All konn those sa y ap selebre, in the house who know what they're mete men w celebrating, epi aplodi put your Kris. hands together and applaud this Christ. Un Christmas Christmas san Santa Claus. without Santa Claus. Le chrétien évangélique The evangelical Christian ki konn sa l ap fè, that knows what they're doing li pa twouble is not troubled par des rumeurs. by rumors. Lè w reyini, w konn sa w vin fè. When you come to a gathering, you know what you came to do. Ou fè la lecture You do the lecture, des passages qui ont rapport à l'incarnation. passages who have to deal with the incarnation. Car c'est un mystère. Because this is a mystery. Il est venu comme un mystère. He came as a mystery. La Vierge The fut Virgin un mystère. is a mystery. L'annonce des anges The announcement of fut the angels un mystère. is a mystery. L'annonciation The announcement fut un mystère. was a mystery. Comment But how les anges did the angels ont-ils descendu came down pour venir avertir to une come jeune fille to advise qu'elle that a young woman serait enceinte, that she shall be pregnant, qu'elle enfanterait un fils? that she will give birth to a son? Sa pa janm fèt. This has never occurred. Anons lan se yon mirak, The un announcement mystère. itself was Pou a di, miracle, a le mystery to say, Saint-Esprit te couvrira de son ombre. The Qu'est-ce que cela Holy veut Spirit dire? shall cover you Te with his couvrira shadow, de son ombre. will overshadow you. Et l'enfant qui naîtra de toi, And the child that will be born from you tu l'appelleras shall be called fils du Dieu très haut. Son Of the Most High God. Fils du Dieu très-haut. Son of the Most High God. Son of the Most High God. Il n'a pas sa demeure parmi les hommes. Amongst men. Donk sa n ap selebre a, li reyèl. Is real. Frape men w paske li reyèl. Clap your hands because it is real. Li reyèl. It is real. Li reyèl. It is real. Se pa yon istwa abilman konsi pou fè moun dòmi, a history that they men c'est une réalité. To make people fall asleep, but it's C'est la vérité. It is the truth. C'est la vérité. It is the truth. Et nous avons des preuves. And we have proof. Genèse 3, 15 a anonse announce que la Vierge, that the virgin, la Vierge, the virgin, sa postérité, his offspring, brisera will break la tête du serpent. The head of the serpent. Donc, il faut qu'une femme So a woman entre dans l'histoire de l'humanité into history of humanity pou bay nesans to give à une birth postérité to puissante, an offspring that is powerful, Puissante. Powerful, Puissante, powerful, ki ka bay nesans that can give birth à un fils to a son ki gen pouvwa that has the pou power brize la tête du to serpent. break the head of the serpent. Genèse 3:15. Genesis 3:15 Li anonse sa. Announces this. Et cette annonce, li pa ekri sèlman dans la Bible. Just written solely in the Bible. E pa nan Bib la sèlman li ekri nwa sou blan. You don't just find it Le in the Seigneur Bible, pran san l, black on paske white. si yo ta The Lord boule took tout time Bib because ki they would burn egziste. all Bibles that Si yo ta boule exist. tout Bib They ki would egziste. burn all Bibles that Bondye existed. fè aske God made syèl la the heaven osi kenbe istwa. Keep the history. Syèl la kenbe istwa. The heaven keeps history. Pou lòske Abraham leve tèt li anlè, Abraham lifted his eyes above pou l gade les étoiles des to look cieux, at the stars of heaven epi pou l li l'histoire and to de la read rédemption the history of redemption écrit dans le ciel. Written in heaven. L'histoire The history, de la rédemption the story of redemption écrit dans le ciel. Written in heaven. Écrit dans le ciel. Written in the heavens, in the skies. L'histoire de la croix. The story of the cross. L'histoire de la The story of the crucifixion. Crucifixion. L'histoire de la The story résurrection. of the resurrection. L'histoire de la The gloire de story of the Christ. glory of Christ. L'histoire de ce The story soleil of the sun de justice qui of nous a visités d'en haut. That visited us from C'est pas above. pour rien que le It's not for soleil no est reason encore là. that the sun is still Car there. le soleil et la lune, Sun, the ce sont des moon témoins are qui testimony témoignaient that testify que le Fils de Dieu, le the Son of Fils de God, l'homme, the Son of Man, Christ, Christ, notre Seigneur, our Lord, est venu came pour une mission spéciale. For a special mission. E si ou la, w ap tande And if you hear, le listening message du salut to the message of salvation à travers l'incarnation, through the incarnation, li ta bon pou ta kanpe pou bay Bondye it glwa. would be good for you to stand up on your feet Paske Bondye and give sove God glory because the Lord saved atravè you. ce Christ ressuscité. Wi, glorifye li. Wi, glorifye. Glorify him. Nou retire tout mit, tout Remove all fab, myths, all fables, tout ide prekonsi nan all lespri nou. preconceived notions Nou in wè our minds. Christ. We see Christ. Nou wè Kris dan sa We see Christ reyalite. in his reality. Dan sa reyalite. In his reality. Nou wè l dan We sa see him in our reyalite. reality. Oh, glwa. Oh, glory. Mèsi Jezi. Thank Di you, avè m Jesus. glwa a Say Jezi. glory to Jesus. Di ankò glwa a Say glory Jezi. unto Jesus. Di ankò mèsi Say thank you, Seyè. Lord. Salye zanmi w. Greet your neighbors. Di l mwen kwè nan And say, Kris I believe in this Christ. La réalité du Christ. And the reality of Merci. Christ. Veuillez Thank vous you. asseoir. You may be seated. Hi. Hallelujah. Hallelujah. Bay Bondye glwa nan kè. Give God glory in your heart. Oh my God. Hallelujah. La réalité de l'incarnation, The reality of the incarnation c'est qu'il est venu is that it came dans l'histoire. in this history. Il est venu dans Came l'histoire. in history. Li franchi des kilomètres. He crossed through the kilometers. Li franchi des dispensations. Crossed through dispensations. Li franchi des temps. He crossed through time. Dans l'eschatos de Dieu. Of God. Pou l rive jwenn mwen menm avè w. To meet you and Car le I. Dieu que nous To the God that servons, we serve c'est le Meolam is the ad Meolam Olam. ad Olam. Il est le Dieu des He's the siècles et God des siècles. of ages and ages. Dieu savait God. Dans quel siècle You, in what age Jésus Jesus serait shall né? be born. Il est né dans l'histoire. He was born in history. Il est né dans l'histoire Born in et il a history. marqué l'histoire. And he marked history. Il est né dans l'histoire, Born il a in history, marqué and he l'histoire. marked the history. À partir de sa naissance, Starting from his birth, l'homme commençait à man began to respecter respect Dieu. God Et puis il commençait à compter and began to count. 1, 2, 3, 1, 4. 2, 3, Yo pa 4. konte ankò We à don't count rebours. backwards. Et c'est ça qui fait yo And that's kòmanse why di they began to say l'année 60 the year 60, de l'ère chrétienne. L'année 70 70, de l'ère chrétienne. L'année 300 from 300 de l'ère chrétienne. L'année 375 of Antidemonium. de l'ère chrétienne. E kisa k ta di? And what would have said? Un jeune garçon ta fèt le A young 12 boy avril 1954. Of February. Epi an 2023, April. l ta la dèyè In yon chè, 2023, l ap to be preche here at the pulpit an preaching. 2023 In 2023, dans l'ère chrétienne. In, Pa in kont the pou era. In the era. Genlè se sè Salomon Maybe sèlman it's only konprann sa m Solomon di that a. understands what Li ta I'm mande saying. pou kanpe pou selebre Bondye Stand pou up and laj ou. celebrate God for your age. Pou laj ou, dèske nan laj sa, Because in an this age, 2023, in 2023, ou dans l'ère chrétienne, epi w ap selebre You're in lenkarnasyon and celebrating the de Jésus of qui a Jesus commencé who l'histoire began history. sous le règne des Romains, On the reign sous le of règne des Rome, on the reign Romains, of Romans. du temps de César In time Auguste. of Caesar Augustus. Un enfant nous est né, Child was born. un fils A nous est son donné, has been et la given, domination and the domination reposera rests sur son épaule. upon his Bay Bondye shoulders. glwa tout Give bon, bay God glwa tout glory. bon. Truly give Bay God glwa tout glory. bon. Give him Bay glwa tout glory. bon, paske chak jou, Truly give him glory. chak jou l ap Because beni. each day he's blessing E you. chak fwa w marye se yon nesans. You marry Chak is fwa birth. w marye se yon nesans. marry is a Chak birth. fanmi gen yon Family nesans has a ladan. birth in it. Nou selebre le syèl. We celebrate heaven. Car Bondye byen Because God planifye. well planned. Non sèlman pou lavi m, Not only for li my life, planifye pou he lavi planned w tou. for your life as Oh, well. gloire à Jésus. Glory to Jesus. Di avè m glwa, glwa, Say, glwa. Glory, glory, glory. Mèsi, ou mèt chita. Thank you. You may be seated. Touche zanmi w lan, di, il a marqué l'histoire. Touch your neighbor, says he marked history. Alelouya. Pa konn si sa m santi ou santi li. I feel the anointing of the Holy Santi Ghost. onksyon Bondye. Alelouya. Bat bravo pou Clap your Bondye, hands. bravo pou Bondye. Clap your hands Wi, for pa sispann God. fè sa. Il est Don't grand, stop il est doing grand. this. Il est grand, il est grand, il est grand. He's so great. Il a marqué l'histoire. He marked history. Il a marqué l'histoire. He marked history. Lik di nou, c'est du temps de César Auguste. It's the time of Caesar Augustus. Ou pa bezwen pwofesè d'istwa pou al chèche César Auguste. You could go seek and to look to see Caesar Augustus. Pou wè nan ki To see ane, in de what ki year, ane l t ap renye and that he was sur la reigning Rome. on Rome. Il a marqué l'histoire. He marked history. Daniel l'a vu. Daniel saw Daniel him. wè l. Daniel saw him. Daniel wè l. Daniel saw him. Daniel wè l nan Daniel saw him la statue in the statue du chapitre 2 de Daniel, le chapitre 2, Daniel wè l. 2 of Daniel, Daniel seen him. Daniel wè l, Daniel Daniel saw him. wè l comme Daniel une saw him pierre as a qui stone se détacha that sans was le attached secours without d'aucune main. Et cette pierre the help of any brisa hand, and les pieds de la statue. this Et was cette broke pierre the devint feet of the une grande statue and montagne became a great et remplit mountain toute la and terre. filled the entire Daniel l'a earth. vu. Daniel saw him. Di avè m, Alléluia. Cried, Hallelujah. Daniel l'a vu. Daniel saw him. Daniel wè l. Daniel saw him. Daniel wè l. Daniel saw him. Li pa wè l tankou yon ti bebe. He didn't see him as a little baby. Men l wè l tankou But he yon saw wa dè wa. as a king of Et yon kings Seigneur des and seigneurs. the Lord of Li di, lords. cette pierre This brisa stone les pieds de la broke statue, the feet et of the pierre la statue, vin yon grande and became montagne. a great Epi li di, mountain. cette pierre And he said, remplit this toute stone la filled the terre. entire earth. Di avè m, pierre la Say, this ranpli stone tout la filled the tè. entire Di earth. avè m, li ranpli tout la tè. Filled the Kote entire legliz earth. mwen Where's my maten? church? Where's my Li church this morning? ranpli tout la Filled tè. the entire earth. Ranpli tout latè. Fill the entire Le règne de Christ The reign of Christ. remplira toute la terre. Fill the entire earth. Christmas remplira toute la terre. Fill the entire Toutes earth. les nations de All la the nations terre. of the earth. Yo va rasanble They shall aux pieds de seul roi. In the feet of one king. Le roi des rois. The King of kings. Le Seigneur des The seigneurs. Lord of lords. Daniel l'a vu. Daniel saw him. Daniel l'a vu. Daniel saw him. Daniel l'a vu. Daniel saw him. Donk, se pa yon fab m ap rakonte. It's not a fable that I'm recounting to you. E m pran tout mwa desanm la And I'm going to take the whole entire Pou month of santi la December to make you feel the power de l'incarnation. of the incarnation. La puissance de The power of the l'incarnation. incarnation. La puissance de The l'incarnation. power of the La puissance de incarnation. The l'incarnation. power of the incarnation. Se anndan Jezi ye. Se anndan kay ou Jezi ye. It's inside of your home, Anndan Jesus is. pitit ou Inside of your Jezi ye. children, Jesus E n ap selebre And we're Kris la. celebrating this Christ. Alelouya. Fè yon ti Hallelujah. sekwe men w bay Wave syèl your la. hands towards Fè yon ti heaven. sekwe men w Wave bay your syèl la. hands towards heaven. Fè yon ti sekwe men w bay syèl la. Wave your hands Ou towards se yon moun heaven. ki ere, ou You're se yon one moun who ki are byen. blessed. You are Fè yon ti blessed. sekwe men w bay Wave your syèl la. hand before the Lord. Oh, glory to God. Gloire à Yes, Dieu. Lord. Yes, Thank Lord. you, Jesus. Woo. Ah. Daniel l'a vu. Daniel saw him. Dans le chapitre 9 In chapter 9, du livre de Daniel. in the book of Daniel, Ah. Lorsque Daniel wè when Daniel boulvèsman, saw all the trouble, bouleversements sociaux, social trouble, unrest, li wè gè, he saw war, li wè boulvèsman. he saw all this unrest Woo. Epi nan mitan nasyon yo, nan in the midst mitan of the wòm yo, nations, in the midst of them, moun, nèg yo ap fè aktivite the pa yo. men were doing their activities. Konprann byen, konprann byen. Understand well. Nèg yo ap fè aktivite They're yo. performing their activities. Yo pa janm sispann They never sòti, cease rantre. going out and Yo pa coming janm in. sispann Never cease gouvène, to dirije. govern, to lead. Epi syèl la li And menm, heaven l ap itself fè aktivite pa l. is doing its own activities. Pinga w janm bliye Never forget ke w apateni that you a un belong royaume to a kingdom, réel. A true, real Un royaume kingdom. réel. A real kingdom. Un royaume réel. A real kingdom. Li konn antre w, He knows li you're konn going sòti in, he w. knows you're going out. Li konn penn ou, li konn doulè He knows your pain, he Li knows konn your maladi troubles, ou, li he konn knows your pwoblèm sickness, ou. he knows your problems. Li konn lè w pòv, He li knows konn when lè w you're poor, rich. he knows when you're rich. Un royaume réel. A real Dieu vous kingdom. connaît. God Dieu knows. vous connaît. God knows. Li reyèl. He is real. C'était sur le temps des Romains. It was in the Roman Ankò sur le temps period. des Romains. In the Roman period. Epi Daniel voye je l. And Daniel looked Epi Daniel di, and said, Un oint sera retranché. Un oint sera Anointed one. retranché. An anointed one. Un oint An anointed one sera retranché. shall come forth. Un oint, sa vle di Anointed un one. Messie. A Messiah. Un Messie. Un A oint, Messiah. Un Messie. A Messiah. Le Christ sera retranché. Daniel The 9. Christ. Daniel 9. Un oint sera retranché. E li bay dat la. And Li he bay gave the dat la. date. He gave the date. Li bay dat la. He gave the date. Dans le calendrier de Dieu, In the calendar la of date God, est mentionnée dans Daniel the date 9, was la mentioned date in Daniel de la crucifixion de Christ. Of the date of the crucifixion of Christ. La date de la crucifixion. Donc, si la date de la If the date of the crucifixion est mentionnée, crucifixion was mentioned, la date de la naissance est mentionnée. The date of the birth is also mentioned. Donk, m pa pral di I'm not bagay going to say things ki pral lage w nan konfizyon, that's going to drop you paske in ou pa confusion matematisyen, ni because you're ou not pa a astwonòm. mathematician, neither are you Ou pa matematisyen, you're ou not pa a mathematician, astwonòm. and you're not an astronomer. Men sa, se nan lasyans This is de science matematik of e mathematics lasyans and de the science lastwonomi of ki astronomy gon presizyon that has a terib precision, a ladan l, very ki pral direct montre w ke precision that's gonna cette show you étoile qui a the star brillé, that's shining, cette étoile qui a the star brillé, that's e ke shining. lè maj di, mwen wè yon etwal. And the Magi Mwen wè yon seen it, that etwal. I seen the star. Mwen wè yon etwal. I seen the star. Kote Siloe, mwen wè yon etwal. Say, I see the star. Mwen wè yon etwal. I see the star. Kote legliz mwen, mwen wè yon etwal. I see the Mwen wè yon star. etwal, mwen wè yon etwal, mwen wè yon I see the etwal. star. I see Se the an star. oryan nou soti, wi. Se an oryan nou soti. came from the east, Men nou wè but we etwal la. see the star. Etwal la di nou se pa nenpòt It's ki. not any ordinary Etwal la di nou person. se yon wa, The star is a king. se yon gran Senyè, It's a great Lord. se yon gwo towo. It's a great Etwal la Lord. di nou. The star E nou tells us, vini and pou we nou came here adore l. to worship Nou vini him. pou nou We come adore to l. worship him. Nou wè etwal. We've seen the star. Il y a une grande précision A great precision dans l'astronomie. in astronomy. Les dates sont là. The dates are all there. Chèche yon kasèt, anrejistre vwa. Find a cassette and register it. Lè w fin anrejistre vwa w epi pran kasèt la, sere l pou 2 zan. When you finish register and you take it and store it for 2 years. Al retounen nan kasèt la ankò. Go back to that cassette again. Epi rewind the tape. E revize tape la. Pou w tande sa w te di sou kasèt la depi 2 zan. To hear what you said on the cassette since 2 years ago. Tout sa w te di yo ap parèt vivan devan. All that you said will appear visible for you. Epi les étoiles des cieux, ce sont des recordings. They are recorders. Ce sont des recordings. Yo record listwa. Yo record listwa. They record history. Bondye p ap twonpe l. God will not fool himself. Glory. Bondye p ap twonpe l. God will not fool himself. Bondye p ap twonpe l. God will not fool himself. Ou anndan lakay ou, l ap fè yon reyon solèy rantre anndan lakay ou, zye l wè w, tout sa w ap fè. Anndan lakay ou, yon reyon solèy. A ray of the sun. Si w pa dakò, yon reyon solèy, epi l ap pran le van, le van, lè, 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 l ap fè yon è, yon è rantre anndan sal ou a. Paske w pa ka respire san lè. Without air. Ou pa ka respire san loksijèn. Breathe without oxygen. Donk, si limyè pa anrejistre w, le van va anrejistre w. Si le van pa anrejistre w, le son va anrejistre w. Paske fò gon son ou fè anndan. Fò gon kout alelouya ou pati. Epi fò alelouya monte l al nan syèl. Pou Bondye tande vwa w. Si Bondye ap tande vwa w, men kouman l fè tande vwa w? Jis la. M ap preche w yon Christmas san Santa Claus. Without Santa Claus. C'est la puissance de l'incarnation. Power of the incarnation. Hallelujah. Hallelujah. E sa fè, lè m t ap etidye laten, That's when I was studying Latin. Pastè Naomi fè laten, li fè grèk. Lè m t ap etidye laten, Latin and Greek, when I was studying Latin and Greek, mwen te bay anpil enpòtans a laten. Importance to Latin. Paske m pa t janm ka wè Because I never could see kalte presizyon sa nan lang nan. This type of precision in the language. Le latin est précis. Latin is very precise. E se sa k fè si yon moun pale franse, And that's why if someone speaks French, fò w fè laten. You must study Latin. Si w pa fè laten, ou pa fè franse. You will not learn French. W aprann fraz. You learn phrases. Yo aprann ou fraz. You learn phrases. Men vrè franse a, fò w fè But the true laten French, e you fò w must fè grèk. Learn Latin and Greek. Paske le français Because pran French orijin li takes its origin nan laten in Latin e nan grèk. And in Greek. E se sa k fè moun ki fè klas, And that's why ou those pa who study, bezwen mande yo, you don't have to ask them ou pa bezwen pèdi tan w You ap have to mande yo waste your time siyifikasyon ask for pou yon mo yo deja konnen l. The meaning of the word because I already know it. Paske yo konn prefiks, They know yo the konn prefix sifiks. and they know the suffix. Paske prefiks la The deja prefix ba w already siyifikasyon, gives you the meaning. Sifiks la The ba w suffix siyifikasyon. also give you the meaning. Kounye a, ou menm pou Now kont ou, you by yourself, depi w konn lang, once you know w ap language, mete you put siyifikasyon an devan. the meaning in front of you, Epi ou fini. And you're done. Rares sont ceux qui connaissent Rare is one les langues. who knows language. E se sa ki mete nou anpil And that's why ras nwa an a lot reta. of the black race behind. Paske nou wè dyab nan tout Because we bagay. see the devil in everything. Nou wè demon nan tout We see bagay. demons in everything. Epi depi bagay la difisil, is difficult, nou depoze l. We drop it quickly. Epi l difisil, nou And say, depoze l. oh, it's too difficult. We Nou drop depoze it. trigonometri, We drop nou depoze trigonometry, we matematik, drop nou depoze mathematics, we aljèb, drop nou depoze algebra, we jeyometri, drop nou depoze geometry, we drop logarit, down nou depoze algorithm, tout sa we drop ki te down all voye nou monte, that could have nou sent us high, depoze. we drop it down. E se sa k fè m bat bravo pou And that's why I Duvalier. clap my hands for Duvalier. Paske se sou rèy li Because it's upon his m al lekòl reign I went to gratis. school for free. Se yon elèv lise k kanpe dèyè chè a la. It's an élève lycée that stands behind this pulpit. Elèv lise ki te konn etidye nan tèt Gridap. In Tête Gridap. Lè vin gen limyè, l ap leve a 4 è di maten pou l al etidye literati ayisyèn, literati fransèz, anba limyè, anba limyè. N ap pran channmas la, n ap mache, epi n ap etidye pa kè pou n al pase egzamen. Depi moun lakay nou pa wè nou, se pa nan vagabondaj nou ye, ni se pa jwèt n ap fè, paske pa t gen konpitè, pa t gen anyen pou n te pèdi tan nou nan jwèt. Se etidye n ap etidye. Fò nou li. Donk lè sa, men gwo tòm literati fransèz la. It's a big book. La littérature française, it's a big book. It's a big book. M pa konn si gen moun ki sonje peryòd sa. Epi la littérature haïtienne pa t ko gen liv, pa t ko gen liv pou li. Pa t ko gen liv pou li. Kounye a se kopye w ap kopye anba bouch pwofesè a. Men w fè w mal paske w ap kopye anba l. Li vini a nòt li, li p ap ba w nòt li, se kopye pou l kopye. Se kopye pou w kopye nòt la. Ou ekri. To write. Epi se avèk nòt sa ou pral konpoze. And it's with those notes that you're going to go take your test. Epi fò make sure ke w konpoze san fot. You make the test without any mistakes. Fò make sure ou konpoze san fot. You have to take the test without making any mistakes. W ap kopye nòt la nan klas la. Copying the note inside a class. Fò w konn règ gramatikal, fò w konn tout bagay. Rules, everything. Kounye a, lè w pral konpoze, ou konpoze selon nòt pwofesè a te ba w. San w pa t wè nòt la, epi se pou w konpoze san fot. Without any mistakes. Mwen mi pridan. Let me prudent. Lè konsa, tout anndan w bouyi. All inside of you is trembling, Paske ou pral pase, ou pral pase yon egzamen. You're gonna go pass a test. Syans, chimi. Science, chemistry. Ou pral pase yon egzamen chimi. Chemistry test. Fò w fè dekonpozisyon de matyè. Material you have to compose. Fò w konn nimewo atomik yo. You must know the atomical numbers. Nimewo atomik. You must know all the numbers. Pou etidye yo. To study them. Pou konnen yo pa kè. To know them by heart. Paske lè w ap fè kalkil, w ap fè pwoblèm nan. Because you're doing a calculation, Fò w konnen nimewo atomik. You must know the atomical Nimewo atomik lò. You have to know Bwonz. Of gold or bronze, aluminum. Hein? Zen, fè, fò w konn nimewo atomik yo. Iron, you must know those. Their atomic E dan lasyans, sa nou rele chimi an, fò w dekonpoze. Fò w dekonpoze. You must decompose. Fò w dekonpoze matyè la. Fò w konnen sa l ye. You must know what it is. Depi l parèt devan w. And once it comes in front of you, ou wè l. You see it. Epi fò w konprann ki sa l ye. And you must understand what it is. Epi fò w dekonpoze l. And you have to now compose it. Donk, si gen presizyon konsa If there is such precision nan matematik, in mathematics, nan syans, in science, la sou latè, here on this epi se yon pwofesè k ap ba w presizyon. And it's a professor that's giving you the precision. Dènye bagay ke m tonbe sou li, se jeyometri espas. M al tonbe sou jeyometri espas. Space geometry. Pwofesè a sanni parèt nan klas la, li fè chema a sou tablo a, epi l vire do l ale. All his design on the chalkboard and turned his back and left. Lè w poze l esplikasyon, l byen move. When asked the question, he asked, "What happened?" Paske se yon pakè li menm li sot bat. Because he just Donk ou menm w ap degaje w aprann pakè a sou tablo a. Learn it by heart. E ke w vle l, ke w pa vle l, fò l ap pase nan egzamen, sa l bay la ap pase nan egzamen. Se degaje w aprann tout ang, tout fòmil, tout bagay. Tout sa l mete la, aprann li jan l fè avè l. On the board, you must do it just the same way. M mache nan tout bibliyotèk pou m chèche le livre du professeur. I looked in all libraries pou jeyometri espas. M pa fouti jwenn. To go and study for this class. I could not find. Nasyonal, pa fouti jwenn. I would not find it. Paske tout nèg kenbe afè yo nan men yo. All men, they keep their own stuff. Paske liv presye, frè m. It's a very precious book. Liv presye. It's very precious. Liv presye. It's very precious. E se sa And that's why ki fè m vin pi renmen Labib. That I love the Bible so much. Se konesans sa yo ki fè m vin pi renmen Labib. Love the Bible so much more. Paske m vin reyalize Labib pa sèlman yon liv de lekti. A book of lecture. C'est un livre scientifique. It's a scientific book. C'est un livre de géométrie. It's a book of geometry. C'est un livre d'algèbre. Of algebra. C'est un livre de précision. Of precision. Kalkil yo gen presizyon ladan. Calculations have a lot of precision. M fè tout jenès mwen m ap kalkile les 70 semaines de Daniel. The 70 weeks of Daniel. Ou mèt mande epòk mwen an pou mwen. Sèl moun ki te ka kalkile pwofetikman, prophetically, biblikman. Biblically. Apre sa, pa gen lòt ankò. After there was no one else. E sesi jiska prezan. And to this present day, M just rete m tande moun ap pale, I hear people m bat talking, bravo, I clap my hands, etc. Bon, m etc. kenbe I konesans keep mwen my anndan mwen. knowledge within me. Paske il y a plus Because que there's pour la more prédication. than just Il y a preaching. plus que la There's more than prédication. just preaching. Il y a plus que venir There's à more than l'église et come puis to church adorer. and worship. Il y a plus que ça. There's more than this. Il y a plus que le mariage, than marriage. faire, you know, produire des enfants. And produce children. Plus que ça. There's more than this in life. Il y a plus qu'aller travailler There's more chaque than go to jour work et puis each venir. day and come Il y a back. beaucoup plus que ça. There's so much more than this. E se sa advèsè a fè. And Li fè nou pa gen gou pou lapawòl, li fè nou pèdi le goût de la parole. Li fè se biznis ki enterese nou plis, fè lajan. Make money. Alò ke sa So what? n ap goumen pou li sou tè a, nou pral kite tout. We're gonna leave Tout, all, tout. all, all. C'est la connaissance de It's the Dieu. knowledge of God. Alléluia. C'est la connaissance de The Dieu knowledge k ap of God that's demere. gonna remain. E nan semèn nan nou li l nan 1 Korentyen 13. 1 Corinthians chapter Nou li l nan 13. 1 Korentyen We read 13. in 1 Corinthians Ou mèt fè 13. charite jan You w can vle. do your charity Ou all mèt you please. etidye jan w You can vle. study all you Plen please. kò avèk Fill konesans. yourself with Plen kò knowledge. avèk Fill sesi. yourself with Epi li di w, such and such. si w pa gen la If you don't have charite, ou pa konn anyen. charity, you know nothing. Epi li di, ces trois choses demeurent. Three things remain. La foi, Faith, l'espérance hope, et l'amour. and love. Epi li di, la plus And he grande says, de ces the choses, greatest of all these c'est l'amour. Poukisa is l pli love. gran? Why is Poukisa l pli greater? gran? Why is it greater? Paske se nan syèl li Because soti. it comes from heaven. Se nan syèl li soti. It comes from C'est le heaven. caractère de It is Dieu. the Dieu est character of amour. God. God is love. Dieu est amour. God Dieu est is love. amour. Se nan God syèl li is soti. love. It comes from him. Se nan syèl li soti. Pa gen anyen From heaven. ranmase atè. Nothing you get from the Lanmou pa ground. fatra. Love is not trash. Lanmou pa fatra. Love is not trash. E sa fè w te mèt gen That's 10 why kay you ou pa have satisfè. 10 homes, you're not Ou te mèt gen satisfied. 20 machin, You have 20 ou pa cars, you're satisfè. not satisfied. Ou te mèt gen 30 You have madanm, 30 ou pa wives, satisfè. you're not satisfied. Ou te mèt gen 25 You 000 have timoun, ou pa 25,000 children, satisfè. you're not satisfied. Sèl sa k satisfè, All that satisfies se you Dieu en is vous. God in you. Paul ki te yon eridi, Paul, who was epi li te gen a tout scholar, he had konesans sa all yo. knowledge. Paul te gen tout Paul had all konesans this sa yo. knowledge. Paul, Paul, Paul. Paul di, kèt. Paul said, "My God, M resi jwenn yon nonm I finally found a man ki pi fò pase m. that is stronger than I. Paul di, m resi jwenn yon I nonm finally found a man ki pi fò pase m. that is more intelligent Li than I." frape lestomak He li, beat his di, chest and said, mwen te depase mes maîtres. "I surpassed my Paul di, m master. depase That mes I maîtres. surpassed my master. Li di, se nan pye Gamaliel In m the foot of etidye. Gamaliel I studied. E Gamaliel etidye Gamaliel li menm nan studied pye in the Hillel. foot of Hillel. Jiska prezan, All the à Jérusalem, go to il y a Jerusalem, l'université there's d'Hillel, in il y a l'université de Gamaliel. Of Gamaliel. Ou byen se ou Paul, You hear Paul, se Bondye sèl ki pou ta only frape God could strike him down pou l ta aksepte to Jezi kòm accept sovè Jesus as pèsonèl. his personal Lord and Savior. Paske Paul konn Because twòp. Paul knows Paul too much. konn twòp. Paul knew too much. Paul konn twòp. Paul knew too much. Paul konn twòp. Paul knew too much. E se jan sa pou Jezi ta pran. And this is the only way God could take him. Li frape l davègleman. He struck him with blindness. Li frape l davègleman. Struck him with blindness. Sa vle di tout sa w te Meaning, konnen all that you knew, kite yo dèyè. leave them behind. Kite yo dèyè. Leave them behind. E sa fè nan temwayaj And that's why pa l, in his li testimony, di, he said, mes connaissances, "My knowledge, mwen gade yo kòm de labou. I look them as mud." À cause de l'excellence Of excellence de la connaissance of the knowledge de Christ mon of Seigneur. Christ, my Frape men Lord. pou Jezi Clap sa. your hands for this Jesus. Touche zanmi w di, gen Touch plis your neighbor, toujou say, nan "There's Bondye. more, there's more in God." Di l ankò, gen plis toujou nan Touch your neighbor, say, Bondye. "There's still more in God." Fè yon ti sekwe men l, di gen plis, Shake gen them up plis and nan say, Bondye, "There's more, gen there's plis. more, there's more in God." Alelouya, gen plis. Hallelujah, there's more. Alelouya, gen plis. Hallelujah, there's more. Gen plis nan Bondye. There's more in God. Yeah. Yeah. Lè l rive devan wa Agrippa. When he got before Li rive King devan wa Agrippa, Agrippa, li rive King devan wa Agrippa, Festus. and King Li rive devan nèg Festus, yo, la, anpil ladan yo te a lot of mwatye them jwif, were half mwatye Jews, women. half Roman. E nèg yo te And etidye they anpil, yo te gen studied a anpil lot. konesans. They had a lot of knowledge. Epi lè Paul ap vide And Paul lenkarnasyon was dropping down the pou rive a la incarnation, to get to the resurrection, lenkarnasyon resurrection, a la the resurrection. incarnation to the resurrection. Lè Paul ap And Paul dechifre lalwa ba yo, It is epi l ap giving montre yo ke all the Kris law te and that kache Christ was dan la hidden Torah. in the Kris te Torah. kache dan la Christ was Torah. hidden in the Torah. Paul kanpe nan figi Paul moun stood yo. in the face of those Epi gen men, youn nan and wa there's yo one of the kanpe, l kings di, that stood and "Alors said, tu veux 'Oh, me so now persuader you want to de persuade devenir me to chrétien?' become a Christian?" Maten an, m vle This morning, I want to persuade you ke ou nan relijyon ki dwat la. That you are in the right religion. Ou nan relijyon dwat la. You're in the right religion. Le christianisme. Ou pa bezwen chèche lòt bagay. Car il n'y a de salut en aucun autre. Il n'y a de salut en aucun autre. Il n'y a sous le ciel, sous le ciel, aucun autre nom qui ait été donné par lequel nous devions être sauvés que le nom de Jésus. Le nom de Jésus. Car Dieu lui a donné un nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse et toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire du Dieu le Père. Ay, bay Bondye glwa maten. Glory this morning. Mwen kontan. I'm so happy. M kontan dèske nou sipòte manman m maten. I'm happy because you supported my mother this morning. That's my mother. I said, my mom. That's my mother. M gen anpil manman nan sal la. We're full of mothers in the house. Bravo pou sè Janela. Clap your hands for Sister Janela. Li te manke legliz li la depi kèk dimanch. A few Sundays. M te swaf tande l. Jan w wè l ye a la, mwen renmen l konsa. I love her like this. Mwen renmen l konsa. E konsa m te ye nan Rue du Centre. Mwen cho lè levanjil la ap preche. Bagay la e nan nanm mwen l trase. M gon dife an nanm. Lapè Bondye avè w. God bless you. Woy, alelouya. Lè w tande m fin preche nan Rue du Centre, manman pitit sa, manman Salomon, manman Salomon, manman Salomon pran m li bap. Ti gason chita kote w la, men li. Manman l, ya, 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 Gloria, manman l, manman Gloria. His mother, his mother, Sir Gloria, text me. Li pap li pran m, li di ti gason, kote w jwenn bagay sa yo anndan? Where you get these things in front of you? Frape men w pou manman nou yo, frape men w pou papa nou yo. Frape men w pou pèsòn aje ki nan mitan w maten. Those aged individuals in our midst. Sipòte yo pou mwen, sipòte yo pou mwen. Support them for me. Sipòte yo pou mwen. E pa fòt yo. It's not their fault. Si Paula te la, If Paula was here, chak vèsè Paula t ap lage l nan lestomak mwen. Depi m di yon bagay, Paula gon referans. She has a reference. Paula gon referans. M ap preche w yon enkarnasyon, yon enkarnasyon ki pa yon fab. That is not a fable. Men ki yon mistè. But is a mystery. Selon Dieu. According to God. E li mistè, li mistè. Se toutotan l poko devwale. It's until it's not unveiled. Li mistè. It's a mystery. Toutotan l poko devwale. As long as it's not unveiled. Men kou l devwale, But once it's been li pa mistè ankò. It's no longer a mystery. Donk nou rele l mystère de l'incarnation. Se jis paske c'est un terme théologique. It's a theological term. Men le mystère de l'incarnation, li devwale deja sous nos yeux. Upon our eyes. We've seen it. Li devwale sous nos yeux. Unveiled. Zanj anonse l pral fèt. That will be born. Zanj anonse l pral monte. Zanj anonse l ap tounen. That he will return. Yon Christmas. A Christmas. San Santa Claus. Without Santa Claus. Se pou legliz mwen alèz. My church must be comfortable. Pou vin adore Bondye. To come and worship God. Pou vin fen nan gala 22 a. You can come all dressed Pou vin up, fen nan gala 22 a. Fine looking in the gala Ou abiye pou tout 22nd. kòb ou. Dress for all your money. Ou talon nan pye w pike tankou zegwi. Put your heels on your feet as pointy as needles. Epi m ap mande Bondye pou l fè yon ti frèt. That it be a little Epi bit pou cold. mete yon foula ki kwaze nan For you figi w. to put a scarf that goes across your neck. Se yon festival. It is a festival. Festival de l'incarnation. The festival of the incarnation. Festival de l'incarnation. The festival of the incarnation. Alò, vle di m, So you're trying to tell me le Seigneur pa t gentan di Adan the Lord didn't already tell Adam kisa k pral fèt what's going to happen nan 7000 an? In 7,000 years? Jenerasyon sa. This generation Se jenerasyon ki viv 1000 an, wi. is a generation that lives 1,000 years. Jenerasyon viv 1000 an. 1,000 years. Se mwen menm avè w k ap viv 100 It's you and I that just living for 100. Letènèl fè yo viv 10 fwa 100. The Lord made them to live 10 by 100, 100 by E pa 10, janm fatige. and they're never tired. Et la parole de Dieu dit, yo rassasiés de jours. And the word of God said they were new Tèlman like yo anvi eagles. mouri, mouri pa vle yo. They wanted to die, they're not ready to die. Yo rassasiés de jours. They were renewed like eagles. E se sa Jezi pral fè nan milenyòm nan. And this is what Jesus will do in the millennium. W ap gen 100 an, You'll be 100 epi years w ap old, jèn. and you'll be young. W ap gen 500 an, epi w ap 500 years ankò old, pli jèn. and you'll be more younger. E sa Jezi pral fè That's nan what Jesus will milenyòm. do in the millennium. Alò, m konfime pou maten an I confirm for you this morning que l'incarnation that the incarnation est liée à notre salut. is linked with our salvation. L'incarnation est liée à notre salut. The incarnation is linked with our salvation. Nou di aba les légendes des fables. We say, fall down all the legends of Nou di fables. aba les généalogies. And we drop down all the legends. Nou di aba les mythologies. Down to the ground, all mythology. Nou di aba les contes profanes et les contes imaginaires. Down to the ground, all profane folklore. Nou di aba les divinors. Down all divination. La parole de Dieu anseye nou. The word of the Lord declares unto Pa us. foure kò w anba moun k ap vin rakonte w istwa. Don't put yourself under those that's going to Si recount the Jezi story pa nan istwa. if Jesus is not part of the story. Si Jezi pa nan istwa. If Jesus is not part of the story. Ou tann moun nan fin pale kont li, fin You pale, wait till that pale, person finish bouke talking, pale. talking, talking, so they're tired of talking. E lè sa ou antre ou menm. And then you begin Epi pou di, and say, m gen istwa pou m rakonte. I have my story to tell. Se istwa pa w la ki pou santre sou Jezi. Your story must be centered upon Jesus. Paske istwa ki santre sou Jezi, Because li the story agase dyab. centered upon Jesus, it aggravates the devil. Li agase dyab. It aggravates the devil. Dyab. Paske advèsè a pa vle w konn verite. Because the adversary doesn't want you to know the truth. Paske pitit ou fè a, Because the child that you have, pitit ou fè a, the child that you gave birth to, li lere w. Mwen renmen mo lere a. Li yo lere w. Pou l I love pran this word. pitit la nan men w. He has Twonpe, twonpe. He wants to Li lere w. He comes to lure you. Deceived. Li deceive you. He deceives you. Yeah, li lere w. He lures you in a Pou l trap to pran deceive pitit la you, nan men to w. take the child from you. Li lere w. He lures you. Ou menm menm ou kontan And you're so dèske happy pitit ou pa konvèti. because your child is not converted. Ou kontan dèske You're happy li pa renmen legliz. because they don't like coming to church. You're so Ou kontan, pa renmen happy. legliz. Ou pa twò sou sa tou ou menm. You're not really on their sack on M that. konnen ki moun m ap pale. I know who I'm talking to. Paske Lespri di Seyè The pa Spirit met of the pawòl la Lord nan bouch mwen. won't put the words in my mouth San l pa gen mèt li. without having its owner. Ou apresye ke l pa pèsevere. You appreciate that they Ou don't apresye ke l persevere. pa li You Labib. appreciate because they don't read the Ou Bible. apresye pou l You pa gen appreciate kilt for them not d'adoration anndan kay la. worship Se service ou in the pou ta home. inisye You kilt should la anndan mezon an. initiate the Ou pa inisye service in kilt the la home. You anndan don't li pa menm initiate konn it, no. Labib. They don't even know the Bible. Menm les cinq livres de Moïse, li pa konnen. Even the Holy Scriptures of Moses, they don't know. The five books. Non, n ap viv nan yon jenerasyon ki We're living in a polye, generation that's polye. polluted, polluted. Si w poze yon timoun kesyon, You ask a l ap child a ba w question. tout non aktè ki nan Marvel. They'll give you all the actors in Marvel. Tout aktè nan Marvel. All the actors L ap in ba w non Marvel. tout. They'll give you the names of all of them. Epi l ap plede avè w. And will come and plead with you. L ap plede avè w. Will plead with you. Alò ke moun ki fè Marvel sa, So the one who made the Marvel li pa, li se yon ate. is an atheist. Non sèlman se yon ate. Not only are they an atheist, Men li konn poukisa y ap fè l fè l. But they know why they made it. Paske se yon misyon l genyen Because there's a pou l mission vòlè to lespri steal the jenerasyon. mind of this generation. Yo peye l pou sa. They pay them for this. Se yon pwogram sikolojik li ye, It is a sikolojik. psychological program. Se yon pwogram sikolojik. A psychological program. Tout timoun ki pèdi tan yo nan All bagay children sa that yo, waste their time in this thing. yo ènmi manman yo, The ènmi enemies papa of yo. their mother, enemies of their father. Yo se yon ewo pou pwòp tèt pa yo. They're their own hero. Y ap goumen ak pwòp tèt yo. They're fighting with Yo their own ènmi self. pwòp They're tèt yo. enemy of their own self. Yo pa konn sa k bon pou They don't yo. know what's good for them. Yo adikte pou tout bagay ki They're chè. addicted to all those things Yo that are adikte pou costly. tout bagay ki chè. All things Tout that are sa k expensive. chè, yo Everything that's adikte. expensive, they're addicted to. Yo pa mete non Jezi nan fwon yo, They don't put the men name yo of Jesus mete on their Marvel forehead, nan fwon but yo. they put Marvels on their foreheads. Yo pa met Jezi nan lestomak yo. They don't put Yo pa Jesus on preche their chest. They levanjil la don't mayo. preach a gospel with Men a y ap shirt. preche Marvel But an they mayo. preach Marvel with a T-shirt. Se sa k fè wòl pastè yo That's why the role of terib. the pastors are Paske very si hard. lakay pa fè djòb la, The home doesn't pastè do the job. antrave dèyè Now chè a. the pastor is in big trouble behind the pulpit. Pastè antrave dèyè chè a, e The sa k fè pastor's yo in big lapide trouble. Jezi That's plizyè why they fwa. stoned Yo Jesus lapide multiple times. Jezi They stoned plizyè Jesus fwa paske multiple nèg yo times because the abitye men are a used manti yo. to their Epi men lies. Jezi And vini they a la come to verite. the truth. Nèg yo fin abitye a afè yo. The men were used to Men all of Jezi their ala vini a la verite. Now Jesus Nèg come yo with the truth. Nèg yo frape Jezi They struck jis Jesus to the point. paske Jezi ap delivre It's because Jesus yon is fanm ki delivering nan adiltè. a woman who was caught in adultery. Yo tèlman abitye avèk They're adiltè so yo, yo used pa to gen their pwoblèm adultery, menm. they have no problem. Pou fi a kouche a They nenpòt want to moun sleep epi with l alèz, whoever li and byen nan comfortable she's sosyete in a. the society. Pa gen janm moun ki di l No one soti said, nan metye a. "Get out of that career." Men Jezi parèt, But Jesus appeared. yo akize fanm nan They epi yo accused the mennen l woman, bay Jezi. and they brought her to Pou yo Jesus akize Jezi to tou. accuse Jesus as well. Yo fin akize fanm nan, They kounye a yo came to accuse mennen the l bay woman. Jezi pou yo Now they akize brought her to Jezi. Jesus Se to pou wè ki jan accuse mond lan Jesus, sal. to see how their mouth is so dirty. Kounye a Jezi konprann nan kisa yo Now mete l. Jesus understood what Jezi the pa trap. di yon mo, li pa He di said yon mo. nothing, said nothing. Li bese atè a, l He ap dropped ekri. down to the ground and wrote in the L ap ekri. ground. He wrote in Paske the nan pami ground. mesye, nan Because pami in the midst of mesye yo these mennen men fanm that nan, brought the woman anpil there, ladan a lot yo of them kouche l deja. already slept with her already. E verite sa, This is the truth. sosyete nou an pa vle nou Our di dèyè society chè. does not want us to say behind Se the pawòl pulpit. sa yo pa vle It's words tande. that they don't want to hear. Yo bezwen tande They bagay want ki to fè hear tèt yo things plezi, that zòrèy yo are pleasing plezi. to their ears, pleasing to their mind. Men pou al nan syèl la, But to go to se pa heaven, di syèl, it's not men se say pou heaven, sanktifye it's w. to sanctify yourself. Se pou lave peche w, Wash lave your sins, inikite w. wash your iniquity. Se pou netwaye w, Cleanse yourself. plonje nan san. Plunge in the blood. Lè tout nèg fin gade wè sa Jezi ekri, All the men saw what Jesus wrote down. ki rete yon mistè jiska prezan. There remains a mystery to this present day. Paske lavi tout moun Because the life of everyone. zanno ka òfèv. E gen moun ki gen anpil zanno. Earrings. Donk, lè Jezi leve When tèt li, Jesus lift up his epi l gade, li wè, l head pa wè and nèg yo look, ki he gen didn't see the zanno men. yo ka òfèv. What happened? Jezi entèlijan, li di a madanm Intelligent nan. and told to the woman, Li di a madanm nan. told to the woman, Talè. hold up. Kote moun ki akize w yo Where are menm? all of your accusers? M te wè la chaje moun, I hear m te wè it la was full of chaje people. moun. This area is full of Kote yo, people. kote yo But fè? where did they all go to? Fanm nan di, m pa konn kote yo fè non. I don't know where they went to. Jezi di, ah, He said, ah. yo pa akize w ankò? They don't Non. accuse you anymore? He said, no. Ebyen, mwen menm tou. Well, me as well. M p ap akize w. I will Sèlman, not accuse you. Only, sèlman, only ale, go. kisa? What? Pa peche ankò. And sin no more. Sa se laverite This is the truth de l'incarnation. of the incarnation. Laverite The truth de la venue de Christ. of the coming of Christ. Laverite The truth de la Noël. of Noel. La vérité The de truth Christmas. of Christmas. Cette vérité, This truth c'est que Christ est venu dans le monde. That Christ came in the world pour sauver les pécheurs. To save the sinner. Dont moi, je suis le premier. And I am the first. Je suis le premier. I am the first. Je suis le premier. I am the first. Ke chak moun la kapab di tèt yo, ou se premye. Each person say to themselves, I am the first. Ou se premye. I am the first. Ou pa t konn kijan ou t ap sòti nan sa w te ye an Ayiti. I don't know how you're gonna get out of what you were gonna get out of in Haiti. Paske paran w pa t konn Jezi. Your parents did not know Jesus. Papa w pa t konn Kris, fanmi w pa t konn. Your father, your parents didn't know Anpil nan nou, Christ. A lot of us, anpil nan nou, se wè nou wè nou fèt. We just see that we're born. Gen nan nou pa menm konn kiyès ki papa nou. A lot of people don't even know who our fathers are. Paske l fini fèt nou, lage l nan men manman nou, l kite nou. You were born and dropped in the hand of your mother and it's turned its back and left. Anpil fwa, chay la twò lou pou manman. The burden is heavy for the mother. Paske manman gen 12 pitit sou bra l, oubyen l gen 15 sou bra l, oubyen l gen 20 sou bra l. 20 on her arms. Mari a pa la. The husband is not there. Epi nan andeyò a, mari a gen plizyè lòt nan bra. And out there, there's a lot of other children. Misye se yon kòk kalite, se yon jèn jan. A lot of other children. L ap mache lage pitit nan bra san siyati. Avan m ap pale, kot Ayisyen yo? Dropping all kids left and right L ap lage pitit nan bra san siyati. Anpil ladan yo se siyati manman yo pote. Lapè Bondye avè w paske papa a pa t ba yo siyati. Si w neglije verite sa a, fanmi mwen garanti w, dyab fanmi w ap pouswiv ou. Paske w oblije chase verite sa a. Paske gen yon demon nan fanmi w, se pou w kouri dèyè l. Pou l sispann lage pitit ou nan dezòd. Gen yon demon sounwa. Yon demon sounwa. Kouman yo di sounwa? Kouman yo di sounwa an kreyòl? Wi, yon demon an soudin, yon demon anba. A subtle demon. Yon demon anba chal, yon demon mètdam. A very tricky, a tricky demon. Se yo, se pa yo. It's them, it's not them. Se yo, it's them, se pa yo. It's not them. Se yo, it's them, but it's not them. Se yo, se pa yo. It's them, but not them. Se yo, se pa yo. It's them, but not. Epi yo sen. And they're holy. Yo sen nan prezans moun. Epi se yo. But it's them. Se pa yo. It's not them. Erezman, Jezi konnen yo. But Jesus knew them all. Touche zanmi w lan, di Jezi konnen yo. Hey, Jesus knew them. Jesus knew them. Jezi konnen yo. Ke Bondye beni w maten an. May God bless you this morning. W ap priye pou mwen. You'll pray for me. Pou m kontinye preche levanjil. To continue to preach the gospel. Dans les bons comme dans les mauvais jours. In the good or in the bad days. Lè sa bon kou sa pa bon. When it's good, when it's not good. Paske m pa preche levanjil pou manje, pou plat manje, pou diri, pou kostim, pou soulye, pou rad, pou kay, pou machin. For suits, for shoes, for homes, for cars. Yeah. Dayè, m konn jan pou m ta fè kòb sa. I know how to make this type of money. M konn jan pou m ta byen. I know how I would live well. Epi m se nèg ki gen gou. But I'm one who has a lot of good taste. Se nèg ki gen anpil gou. I have good taste. Alelouya. Men m kite Bondye travay. But I allow the Lord to work. M kite Bondye aji. I allow God to act. Paske lè Bondye aji, se nan konsyans moun li aji. He acts in our conscience. Se nan konsyans ou l aji. He acts in your conscience. Kouman w fè gon legliz k ap ba w levanjil konsa, epi w pa janm peye dim? And you don't pay tithes. Ya, e nan konsyans ou pou Bondye pale. No, no, no. God must speak with their conscience. Kouman w gon legliz k ap preche levanjil, k ap ede w, k ap ede w nan lapriyè, leading you in prayer, epi dim nan twòp pou w bay li? It's too much to give. Ofrann nan twòp pou w bay li. The offering too much to give. Gen de bagay m pa t ap goumen avè l si tout moun te konn responsabilite yo. Everybody knew their own responsibility. Lapè avè w. Amen. Lapè avè w. Amen. Lapè avè w. Amen. Lapè avè w. Amen. Levanjil k ap preche la. Hey, the gospel is being preached. Yahweh. Gen de opòtinite, There's some opportunities, si w pèdi l, if you miss them, li pa tounen ankò. You don't get them again. Gen de opòtinite depi w pèdi l, There's some opportunities, once you missed it, li pa tounen ankò. It doesn't come back again. Chak opòtinite, Each opportunity se yon randevou. Is an appointment. Rendez-vous. Every opportunity Chak is an appointment. Se yon randevou. And the appointment can be E randevou a 1 second. Ka pou 1 segonn. And the appointment can be 5 minutes. E randevou a ka dire 5 minit. It can be one day. Li ka pou yon jou. It can be a week. Li ka pou yon semèn. And the appointment can last a season. E randevou a ka dire pou yon sezon de 3 mwa. It can be a year. Li ka pou yon ane. It can be 10 years of waiting. Li ka 10 an ke w ap tann. You feel so tired. Ou santi w fatige. Discouraged. Dekouraje. It's been 10 years I've been waiting for God 10 an m ap tann Bondye pou ede m. I'm becoming granmoun and nothing happened. M kòmanse antre nan laj and nothing, pa gen anyen ki ap pase. God is testing your patience. Bondye ap teste pasyans ou. It takes Joseph 13 years Li pran Joseph 13 an before he reached avan li te rive his dimension, nan dimansyon, his heights, nan wotè, the next level. Nan pwochèn 13 years. Dimansyon. 13 an. E nan 13 an, In those 13 years, li pran move dosye. He got bad record. Yo ba l prizon. They sent him to prison. Yo rele l adiltè. They called him an adulterer. Yo di l li pran fanm They moun. said he took the woman of someone else. Yo lage l nan prizon, They dropped yo di l him in the vòlò. prison. They said that he was a thief. Tout sa. All these things occurred within that 13-year span. Li pa gen bouch pou l pale, li pa gen avoka, li pa gen pèsonn ki pou te plede pou li. Li pran tout dosye yo. All those records. Men lè lè a te rive, le Seigneur leve. Arrived, the Lord lifted him up. Èske gen moun ki kwè Bondye ka leve yo maten an? Alelouya. Li pa janm chanje. He never changes. M ta renmen. I would love. M pral fini. I'm going to conclude. This month of December here. Mwa desanm sa la. This month of December. Ou wè mwa desanm sa. You see, this month of December, Tout sa k vin nan men w. Everything that comes into your hand, Pou mete l nan konstriksyon. To put it in the construction. Et c'est un ordre. And it is an order. Se pou konpanse tout lè w pa t bay yo. You must compensate for all the times you've never given. M p ap janm ezite di w sa Bondye di m di w. I will never hesitate to tell you what God told me to tell you. Paske ou konn tèt ou anvan Bondye. Because you know yourself before fè entèvansyon pou l mande w. Intervenes to come and ask you. Paske Bondye pa yon nèg ki ap mande charite lakay moun. God is not one who's asking the charity from anyone. Paske Bondye rich, li genyen. Because God is rich, he has all. Alelouya. Hallelujah. Donk tande pawòl sa. So listen to this word. Epi mete l an aplikasyon. And put it into application. M santi maten an Bondye pase wè w. God has visited you. M santi l pase vizite. I feel that he's visited you. E l ap kontinye fè sa pandan tout mwa desanm. And he will continue to do so throughout the whole month of December before the year is over. Pour la gloire du Seigneur. For the glory of the Lord. Ann nou kanpe debou pou nou resevwa dènyè benediksyon. To receive the last blessing Nan men pastè. From your pastor. Cada oportunidad es una cita. No importa cuánto dura. Bondye pa w la. Your God. Li konnen w la maten. He knows you're here this morning. Li konnen w la. He knows you're here. Mwen toujou konn tande yo di le temps perdu. Time wasted. Ne se rattrape jamais. You never get it back. Never. Ou pa jamè. Jèn gason m konn sa, epi m kenbe l, m aprann li pa kè, le temps perdu. Time wasted. I've learned that as a young man. Paske pou m pa janm pèdi tan. Because for me never to waste my time in life. El tiempo perdido no se recobra nunca. You will never get it back. Ke tan ou pase nan Bondye maten. May the time you spent with God this morning. Ou gen tout benediksyon an rezèv pou sa. You have all blessings in reserve for this. Fè pwovizyon pou letènite. Make provisions for eternity. Bondye genyen nan dyakout li. God has a lot in his storehouses. Lift up just your right hand. Di avè m, Seigneur Jésus. Say, Lord Jesus. Encore une nouvelle fois. Again, anew. Mwen kwè. I believe. Mwen kwè nan enkarnasyon. I believe in your incarnation. Mwen kwè. I believe. Nan lanmò. In your death. Mwen kwè. I nan rezirèksyon. In your resurrection. Mwen kwè nan asansyon. I believe in your ascension. E mwen kwè nan retou. And I believe in your return. Maten an. This morning. Mete anndan m. Put inside of me. Le goût de l'éternité. The taste of eternity. Mete anndan m. Put inside of me. Le goût de l'éternité. The taste of eternity. Mete anndan m. Place inside of me. Le goût de l'éternité. The taste of eternity. Mete anndan m. Place inside of me. L'abondance de l'éternité. The abundance of eternity. Mete anndan m. Place within me. L'abondance de l'éternité. The abundance of eternity. Jan sa ye jodi a. The way that it is today. Pou l pa janm konsa ankò. For it never to be like this again. Pou sa chanje. For this to change. E pou l chanje konplètman. And to change completely. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Ke Bondye beni w, frape men w, Clap your hands. Egzalte le Seigneur, epi m ap tann ou nan pòt la. I'm gonna wait for you at the door. M ap tann ou nan pòt la. I'm gonna wait for you at the door. M ap tann ou nan pòt la. I'm gonna wait for you at the door. M ap tann ou nan pòt la. I'm gonna wait for you at the door. Ke syèl la beni w. May heaven bless you.